Poukisa yo ban m? Poukisa yo ban m manman Mari la? Bon, m pa konnen kisa Moyiz vle di nan Detewonòm. Silvouplè, moun ki ka ede m yo, ede m. Sa se sa wi Moyiz di nan Detewonòm. Èske mwen menm vle eklèsi tèt mwen, mwen menm poko nan limyè, mwen menm se chache m ap chache nan limyè toujou. Èske mwen poko nan limyè? E chache m ap chache nan limyè paske ou konnen franse a twòp pou nou. Se franse, se pa franse yo edike nou. Ou pa konprann? Franse a twòp pou nou. Mwen menm m ap chache nan limyè toujou. Mwen m poko janm nan limyè. Ou tande sa l di? Bon, si l di ils ont sacrifié à des idoles qui ne sont pas Dieu. Bon, m pa konn si se manman Mari, m pa konn kiyès, paske nou chaje idòl la, nou gen manman Mari, nou gen Pèpetyèl, nou gen Sen Jozèf, nou gen tout moun sa yo la. Bon, m pa konn kiyès yo ye, bon, m pa konn kiyès ki pa m nan. Ann ale toujou. Èske men menm? Tande sa Letènèl di. Letènèl a l'a vu et il a été irrité, indigné contre ses fils et ses filles. L'Éternel l'a vu. Il a été irrité, indigné contre ses filles et ses fils et ses filles. Mwen pa konnen kote Letènèl ye la toujou, men ede m toujou wi. Ede m. Paske Detewonòm ap pale yon bagay m poko konn sa l ye, paske non sèlman yo ban m yon idòl la, e Detewonòm di konsa, n ap adore yon seri de imaj ki pa Dye. Men ki sa k gen la? An gwo sa m vle di. Men sa m vle di. Eritaj sa a yo kite pou nou an, nou gen pwòp patrimwàn pa nou nou menm. Nou gen patrimwàn pa nou. Chak peyi gen patrimwàn pa yo. Men si yo ban m manman Mari, atravè de sa yo vin esplike m la, si yo ban m manman Mari, m ka mande manman Desalin. Fò m ka mande manman Desalin, paske manman Desalin, li te gen yon anprent ki sou li la. Ki fè yon nèg an esklav epi ki mouri an anperè. Men fòk mwen fòk konn manman Desalin tou. Paske nou pa ka banm manman Mari a konsa la. Ansanm avèk tout rès moun yo ki dèyè yo. Mezanmi edem. Paske nou bezwen sòti nan fènwa sa. Se nan fènwa m bezwen sòti. Se pa view non map chache. Men m bezwen sòti nan fènwa sa. M ti jan twouble. M twouble m poko ka wè sa pou m fè. Men kisa k genyen? Èske w konnen manman Mari sa ka vin sove nou? Lè w pran pa egzanp lopital jeneral la ki gen 13 an l ap bati, li pa janm vin bati non. Nou gen matènite a la, akoz de kouran, pa gen anyen k ka fonksyone. Men m kwè Imakile an te gen yon enstitisyon sosyal k ap fonksyone. Pè Petithomme oubyen ansanm avèk komite a, oubyen ansanm avèk kòdinasyon an, yo te ka fè yon jan yo di yon jeneratris pou matènite. Men se òm de Dye yo ye. Wi. Èske nou te ka, nou te, nou gen tout jan nou te ka fè pou nou jere yon seri de choz anndan peyi a? Men ann serye, èske ou konnen lapriyè sa a ka retire peyi a nan sa l ye a? Pòtpawòl lari a, jodi a tout moun ap mande manman pou delivre Ayiti, ede Ayiti nan sa l ye a, ou menm ou pa kwè manman kapab ede yo, ou pa kwè nan sa? Non. Daprè Detewonòm nan sa m di a, m pa kwè manman Mari ka vin sove nou la. Non. Sa vle di se afè pa yo y ap fè, se pa. Zafè pa yo y ap regle. Bon manman Mari li menm li pa menm konn kote l te pran menm. Pa egzanp li te fè, lè l te fè Jezi. Wa Ewòd daprè sa, wa Ewòd daprè labib, li pa gen pou l ta chita ansanm avèk Jezi. On moman l Betleyèm, on moman l kibò sa, on moman l zètèkwe. Kisa k pase? Kounye a jounen jodi a li pou nou bat pou limanite? Hein? Pandan lopital jeneral gen 13 an lap bati li pa janm fin bati. Ann serye. Mesye mwen m bezwen gon limyè. M bezwen gon limyè, son limyè map chache mwen m poko bezwen, m poko konprann tèt mwen. M poko konprann sa kap fèt la. Eske yo banm bagay la an fransè? Alò, pòtpawòl la, youn nan remak nou fè, nou konstate ke nan pèleren ki vini nan mach la, yo fè konnen gen de priyè yo konn egzose avèk sen an, sen an konn tande l. Sa vle di ke pou yo menm, yo kwè ladan l. Men kisa ki moutre ke ou menm, ou pa kwè ke Manman Mari ka sove peyi a, ou dimwens? yon gwoup de moun. Men kan il saji de peyi, li pa kapab. Wi, li ka satisfè yon gwoup de moun, men kan il saji de peyi, li pap kapab. Paske tout moun sa yo k ap gouvène peyi a, fò w konnen yo menm yo tout, yo nan yon gwoup relijyon li tout ye. Sa vle di, selon ou menm, kretyen oubyen la relijyon pa ka ede Ayiti sòti kote li ye? Non. Se nou menm pou ki konsyans ansanm avèk pwòp tèt pa nou. Gen yon seri de bagay, se nou k pou konnen, se nou k ka fè l, se nou k pou jere l, epi pou nou fè l. Lè w fè edikasyon an fransè, tande, tout liv ekri an fransè, epi timoun nan lakay li se kreyòl yo pale avè l. Kisa l pral konprann nan sa k ekri a? Mwen menm se lè m fin granmoun pandan m ap mamote la, m konprann sa k ekri pou jiskisi m poko ka konprann. Wi. Premye minis aktyèl la se yon kretyen wi selon. Aktyèl la la se yon bagay la pou kesyon de peyi k gen la. Ke lapriyè a pap regle anyen pou peyi a. Kòman w konprann yon peyi ULCC ki la ki jistifye sa pou l fè. ULCC remèt lajistis epi lajistis mete l nan tiwa. Èske lapriyè ka jere sa? Èske se lapriyè k ka vin jere sa? Ke ULCC ki ap fè travay li, men ki remèt li bay lajistis. Lajistis li gen pouvwa pou l fè swivi a mache. E lapriyè k ka vin regle sa? Lè w pran pil moun sa yo la a, pandan Imakile la a, gen moun la a ki vin bay madichon. Ou wè sa k vin bay madichon an depi maten l pa manje. Li leve avèk djòl li tou santi pou l vin ranse la a. Gen moun la se matlòt li vin regle la a. Èske w panse lapriyè a ka konsa la? Gen moun se la, se rad li vin gade, lòt li met sou li. Èske w panse lapriyè sa a ka mennen Ayiti kote l vle rive a? Hein? Èske lapriyè sa a ka mennen Ayiti kote l vle rive a? Men, Oksidanto a fè nou mal. Men nan moman n ap pale la, youn nan konsta nou fè pa rapò avèk legliz, lekòl kongreganis yo avèk. Men nan sa ki gen rapò avèk pri lekòl yo, sitou se manman mari ki ede, men nou konstate se ke lekòl sa yo, se yo menm ki toujou pi chè, pandan se yo k ap priye wi pou lapriyè peyi a. Sa w panse de sa? Pran bagay edikasyon an, pran bagay ki rele edikasyon an, m pa kwè y ap kite nou pran l. Y ap kite nou konn bagay sa. Paske alaminit nou konn bagay sa, nou konn pwòp tèt pa nou. Wi, se sa k fè yo toujou boykote bagay sa. Ou ka wè yo pou yon ti gwoup de moun yo edike. Men mas pèp la toujou rete enbesil. Wè, se pou yo regle tout sa yo bezwen regle. Se pou je nou pa janm kale pou nou wè sa ki byen ak sa ki mal. Wi, se sa k fè ou wè lekòl la, yo mennen n konsa. Tout moun sa yo se lisifè yo ye. Se lisifèryen yo ye. Yo pa gen anyen y ap regle ke sa w wè y ap regle a. Bon, pè petit homme, pou l wè yon peyi konsa, epi l pa desann mayo a. Sa pou l pa desann? Li ta desann mayo a. 500 dola, 300 dola. Men lè w gade w wè nèg a zam fin teworize yon pèp. Yo pa gen anyen nan men yo. Ou ta bay mayo a 250 goud. Ou ta bay li. Ou ka bay li. De ki mayo w ap pale? Mayo manman Mari a. Mayo manman Mari a. Li lè li tan pou nou anbrase patrimwàn pa nou. Wi. Fòk nou gen pwòp tout peyi gen patrimwàn pa yo. Nou lè li tan pou nou anbrase moun sa yo. Ni o nivo kiltirèl, ni o nivo natirèl. Fòk nou anbrase yo. Paske bagay sa n ap fè a, li p ap regle nou nil pa. Paske lè w kraze manman Mari ak kout biren ou vide dlo sou li, l bay labou. Pa gen anyen k serye. Men gen manman ki gen souf, k ap soufri la. Li pa wè yo. Wi. Bondye gen anprent sou tout moun. Li pa gon kesyon de manman Mari. Manman Mari te fè yon bagay nan yon evenman, nan yon peryòd de tan. Men, nou tout se manman. Wi. Guerline, alò nou remake chak ane toujou gen pil moun sa yo, moun yo toujou vini avèk menm bi priyè yo, ta sanble priyè yo pa janm egzose, se sa ki eksplike ou pa kwè nan Lavyèj la? Wè kote k gen mal se kote w jwenn plis moun. Sa vle di kisa? Kote k gen byen se kote w jwenn mwens moun. Wè la, gen vòlè telefòn la. Wè la, gen malfektè la. Pifò moun ki la e moun toksik ki la. Moun k ap panse bagay ki mal ki la. Moun ki vann moun la. Moun ki vin pote plent pou mari. Moun ki vin pote plent pou sesi. Pa gen anyen k serye k ap regle la. E w panse lapriyè sa ka leve Ayiti? Aktyèlman la gen 3 evolisyon k ap fèt nan mond lan. Premye a se yon evolisyon espirityèl. Dezyèm nan se yon evolisyon teknolojik. Twazyèm nan se yon evolisyon endistriyèl. Se a sa tout peyi ap avanse. Se a 3 bagay sa yo tout peyi ap avanse. Nou menm, nou gen agrikòl la ki se pou nou. Poukisa yo pa ka transfòme l? Poukisa yo pa ka transfòme l? Men nou di ase. Nou di ase, nou pa kapab. Dakò. Yon dènye mesaj, yon dènye mesaj avèk moun ki vin la. Mesaj nou genyen an. La grammaire française sanble nèg a swiv pou pale e ekri kòrèkteman le français. Pa gen anyen ki sekrè nan sa. Tout moun, se pou y al lekòl pou konprann sa k nan sa. Pou yo sispann zonbifye nou, pou yo sispann egare nou anndan peyi a. Trè byen. Paske nou bouke, nou pa kapab ankò. Se te Guerline Morissette pòtpawòl lari a ki t ap pale. Mèsi bokou. Nimewo telefòn mwen se 44 99 14 53. Pou tout moun ki vle pale, ki vle diskite. Nou la, nou prè pou sa. Mèsi. Ti chapo nou an gen pankad nan men w, sa vle di kisa? Sa vle di kisa? Nou menm, jan J. Delamarre abitye di l, mach lan se yon mach ki gon pòte kiltirèl e relijye. Nou menm nou vin ranpli misyon pa nou nan mach. Fenomèn ensekirite sa k ap vale peyi an, nou di li pa ka reponn mwen menm antanke Ti Chapo senpleman. Sa vle di ke se nou tout ki anndan peyi an k ap sibi zak de vyolans planifye pa gwoup entènasyonal ou nasyonal ke yo mete sou tèt nou. Jounen jodi a, w pran yon pakèt zam k ap antre anndan peyi an. Se pou kisa? Se pou yo kapab fin wonje tout pitit pèp lan ki anndan peyi an. Lè n ap gade jan ke y ap ekstrade nou anndan peyi an, pa Nikaragwa, n ap pran imilyasyon Nikaragwa, n ap pran imilyasyon nan Sendomeng, n ap pran Lèzetazini, enben jounen jodi a y ap gade gon pwojè Biden e konsa tou gon pwojè Meksik. Lè nou gade jan y ap fè l lan, e n ap gade jan nèg yo ap deplase gang yo, n ap gade jan y ap boule Matisan, jan y ap boule Gran Ravin, jan y ap boule Maryani, moun pitit pèp la ap mouri, e n ap gade a Chérif Abdallah Beaussant, Dimitri Crâne, moun sa yo pa janm gen anyen. E nou wè se moun ki pi mal yo, y ap dekapitalize anndan peyi a, epi pou yo kapab fè gwo fòtin yo. Lè n ap gade floun kòb legliz katolik ap antre nan pòch yo, nou di konsa, poukisa nou menm n ap kontinye pa ka voye pitit nou lekòl, nou menm n ap kontinye pa ka voye madanm nou al pran swen lopital, pit madanm nou si l ansent, li kontinye ap mouri lakay, paske nou pa gen kòb pou n voye l al akouche nan yon lopital, e menm lè l ta va rive lopital lan, pa gen kouran, pa gen oksijèn, sa vle di gen paran ki konn voye pitit yo al akouche nan lopital, epi w tande madanm nan, li mouri akoz pa t gen kouran. Men se pa paske mari a pa t gen ti monnen yo te mande, monnen ke yo mande l lan. Tout sa yo endinye nou lè n ap gade modèl fonksyonman pouvwa atache pa loksidan an mete pou wonje pitit pèp la. Nou di konsa ke nou pa kapab jan peyi a prale a. Jan nèg yo ap planifye gang. Nèg yo mete gang nan Maryani. Nèg yo mete gang nan Matisan. Nèg yo mete gang nan Ou pale nèg yo, de kiyès? Pouvwa an plas la ki pa gen kè moun sa yo, yo pa panse pou moun, yo pa panse pou nou. Imajine w, nèg yo ap vini ansanm avèk yon kesyon Kenya. Pandansetan, ann gade Ikrèn. Pou yon Ikrèn, Loksidan toujou vle Ikrèn gen kenbe, kenbe, men kòmsi Loksidan toujou vle Ikrèn toujou rete Ikrèn, li pa vle l wonje vi politik li. Kisa w konnen k rive? Yo pa antre nan lavi politik li. Yo pote èd ba li, men yo pa ba li evazyon militè. Enben nou menm, tout tout sa ke nou jwenn, tout sa, tout fòs militè ki antre anndan peyi an, yo pa pote anyen ba nou kòm Libanè ki soti andeyò nèt nan peyi yo, ki pa menm kapab, ki pa t menm kapab manje, epi kou. Peyi an pa ka tounen yon simitiè de lanmò, enben pou gade, pou legliz katolik ap gade. Jounen jodi an, lè moun yo fin soti nan mach lan, yo pa konn kòman, yo pa konn kòman yo pral lakay yo. Yo kapab kidnape yo. Yo kapab kidnape yo. E yo ka sibi tout vye zak malonèt. Se poutèt sa, e nou di nou veye yo sou tout fòm. Ti chapo nou an gen pankad nan men w, sa vle di kisa? Sa vle di kisa? Nou menm, jan Delamarre abitye di l, mach lan se yon kiltirèl e relijye, nou menm nou vin ranpli misyon pa nou nan mach lan. Manman Imakile. E pandan nou nan Manman Imakile a, n ap di konsa, nou bouke ansanm avèk eritaj oksidanto mete a. Nou bouke ansanm avè l. Pa egzanp, pandan tout relijyon li mete yo, nou gen Jewova, nou genyen Temwen Jewova, nou genyen tout relijyon li mete yo. Nou di nou bouke de sa ansanm avèk relijyon sa yo. Men jodi a ki se fèt an Manman Mari, n ap di oksidanto a, li fè nou konprann e li fè nou pa konprann. Sa n vle di pa la. Men, si Manman Mari se li k la pou nou, se sa Pè Petitòm di, Manman Mari se li k la pou nou, pou li ede nou. Nou pa di manti non, men nou pral gade nan Detewonòm. L'Éternel seul a conduit son peuple. L'Éternel seul a conduit son peuple. Il n'y avait aucun Dieu. Il n'y a avec lui aucun Dieu étranger. L'Éternel seul a conduit son peuple. Men, si Letènèl sèlman li menm li ka kondwi son, li ka kondwi pèp li a, men poukisa gen manman Mari? Poukisa gen manman Mari? Sa se nan Detewonòm. Nou nan vèsè 12. Se sa l di. Li di, Letènèl sèl a kondwi son pèp. Il n'y a avec lui aucun Dieu étranger. E pou l desann pi ba toujou, li di konsa, Ils ont sacrifié à des idoles qui ne sont pas Dieu. Ils ont sacrifié avec des idoles qui ne sont pas Dieu. Men, bon, poukisa yo ban m manman Mari la? Men poukisa yo ban m manman Mari la? Bon, m pa konnen kisa Moyiz vle di nan Detewonòm. Silvouplè, moun ki ka ede m yo, ede m. Sa se sa wi Moyiz di nan Detewonòm. Èske mwen menm vle eklèsi tèt mwen, mwen menm poko nan limyè, mwen menm se chache m ap chache nan limyè toujou. Èske mwen poko nan limyè? E chache m ap chache nan limyè paske ou konnen franse a twòp pou nou. Se franse, se pa franse yo edike nou. Ou pa konprann? Franse a twòp pou nou. Mwen menm m ap chache nan limyè toujou. Mwen m poko janm nan limyè. Ou tande sa l di? Bon, si l di ils ont sacrifié à des idoles qui ne sont pas Dieu. Bon, m pa konn si se manman Mari, m pa konn kiyès, paske nou chaje idòl la, nou gen manman Mari, nou gen Pèpetyèl, nou gen Sen Jozèf, nou gen tout moun sa yo la. Bon, m pa konn kiyès yo ye, bon, m pa konn kiyès ki pa m nan. Ann ale toujou. Èske men menm? Tande sa Letènèl di. Letènèl a l'a vu et il a été irrité, indigné contre ses filles, ses fils et ses filles. L'Éternel l'a vu. Il a été irrité, indigné contre ses filles et ses fils et ses filles. Mwen pa konnen kote Letènèl ye la toujou, men ede m toujou wi, ede m toujou jiskaprezan. M poko konn kote m ye mwen menm. Paske Detewonòm ap pale yon bagay m poko konn sa l ye. Paske non sèlman yo ban m yon idòl la, e Detewonòm di konsa, n ap adore yon seri de imaj ki pa Dye. Men ki sa k gen la? An gwo sa m vle di. Men sa m vle di. Eritaj sa a yo kite pou nou an, nou gen pwòp patrimwàn pa nou nou menm. Nou gen patrimwàn pa nou. Chak peyi gen patrimwàn pa yo. Men si yo ban m manman Mari, atravè de sa yo vin esplike m la, si yo ban m manman Mari, m ka mande manman Desalin. Fò m ka mande manman Desalin, paske manman Desalin, li te gen yon anprent ki sou li la. Ki fè yon nèg an esklav epi ki mouri an anperè. Men fòk nou konn manman Desalin tou. Paske nou pa ka ban m manman Mari a konsa la. Ansanm avèk tout rès moun yo ki dèyè yo. Mezanmi ede m. Paske nou bezwen sòti nan fènwa sa. Se nan fènwa m bezwen sòti. Se pa vi non m ap chache. Men m bezwen sòti nan fènwa sa. M ti jan twouble. M twouble, m poko ka wè sa pou m fè. Men kisa k genyen? Èske w konnen manman Mari sa ka vin sove nou? Lè w pran pa egzanp lopital jeneral la ki gen 13 an l ap bati, li pa janm vin bati non. Nou gen matènite a la, akoz de kouran, pa gen anyen k ka fonksyone. Men m kwè Imakile an te gen yon enstitisyon sosyal k ap fonksyone. Pèpè Ti Tòm oubyen ansanm avèk komite a, oubyen ansanm avèk kòdinasyon an, yo te ka fè yon jan yo di yon jeneratris pou matènite. Men se òm de Dye yo ye. Wi. Èske nou te ka, nou gen tout jan nou te ka fè pou nou jere yon seri de choz anndan peyi a? Men ann serye, èske ou konnen lapriyè sa a ka retire peyi a nan sa l ye a? Pòtpawòl lari a, jodi a tout moun ap mande manman pou delivre Ayiti, ede Ayiti nan sa l ye a, ou menm ou pa kwè manman kapab ede yo, ou pa kwè nan sa? Non. Daprè Detewonòm nan sa m di a, m pa kwè manman Mari ka vin sove nou la. Non. Se zafè pa yo y ap fè. Zafè pa yo y ap regle, kòman manman Mari ka vin regle afè pa nou an? Hein? Bon manman Mari li menm li pa menm konn kote l te pran menm. Pa egzanp li te fè, lè l te fè Jezi. Wa Ewòd daprè sa, wa Ewòd daprè labib, li pa gen bounda chita ansanm avèk Jezi. On moman l Betleyèm, on moman l kibòsa, on moman l zètèkwe. Kisa k pase? Kounye a jounen jodi a li pou nou bat pou limanite? Hein? Pandan lopital jeneral gen 13 an l ap bati, l pa janm fin bati. Ann serye. Mesye mwen m bezwen bon limyè. M bezwen bon limyè, se yon limyè m ap chache, mwen m poko bezwen, m poko konprann tèt mwen. M poko konprann sa k ap fèt la. Eske yo ban m bagay la an fransè? Alò, pòtpawòl la, youn nan remak nou fè, nou konstate ke nan pèleren ki vini nan mach la, yo fè konnen gen de priyè yo konn egzose avèk sen an, sen an konn tande l. Sa vle di ke pou yo menm, yo kwè ladan l. Men kisa ki moutre ke ou menm, ou pa kwè ke Manman Mari ka sove peyi a, ou dimwens? Le mo exaucé vle di satisfè. Li ka satisfè yon gwoup de moun. Men kan il saji de peyi, li pa kapab. Wi, li ka satisfè yon gwoup de moun, men kan il saji de peyi, li pap kapab. Paske tout moun sa yo kap gouvène peyi a, fò konnen yo menm yo tout, yo nan gwoup relijyon li ye. Sa vle di, selon ou menm, kretyen oubyen la relijyon pa ka ede Ayiti sòti kote li ye? Non! Se nou menm pou ki konsyans ansanm avèk pwòp tèt pa nou. Gen yon seri de bagay se nou k pou konnen, se nou k ka fè l, se nou k pou jere l epi pou nou fè l. Lè w fè edikasyon an an fransè, tande, tout liv ekri an fransè, epi timoun nan lakay li se kreyòl yo pale avè l, kisa l pral konprann nan sa k ekri a? Mwen menm se lè m fin granmoun pandan m ap mamote la, m konprann sa k ekri pou jiskisi m poko ka konprann. Wi! Premye minis aktyèl la se yon kretyen wi selon enfòmasyon n gen. Moun legliz wi. Bon nan gyèt manman minis aktyèl la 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 son bagay la kon kesyon de peyi k gen la ke lapriyè a pap regle anyen pou peyi a kòman w konprann yon peyi ULCC ki la, ki jistifye sa pou l fè. ULCC remèt lajistis. Epi lajistis mete l nan tiwa. Èske lapriyè ka jere sa? Èske se lapriyè k ka vin jere sa? Ke ULCC ki ap fè travay li. Men ki remèt li bay lajistis. Lajistis li gen pouvwa pou l fè swivi a mache. E lapriyè k ka vin regle sa? Lè w pran pil moun sa yo la, pandan Imakile la, gen moun la ki vin bay madichon. Ou wè sa k vin bay madichon an depi maten l pa manje. Li leve avèk djòl li tou santi pou l vin ranse la. Gen moun la se matlòt li vin regle la. Èske w panse lapriyè a ka konsa la? Gen moun se la, se rad li vin gade, lòt li met sou li. Èske w panse lapriyè sa a ka mennen Ayiti kote l vle rive a? Hein? Èske lapriyè sa a ka mennen Ayiti kote l vle rive a? Men, Oksidanto a fè nou mal. Men nan moman n ap pale la, youn nan konsta nou fè parapò avèk nan relijyon an, se ke parapò avèk legliz, lekòl kongreganis yo avèk lòt lekòl yo, e se vre nou wè moun yo la yo vin lapriyè, men nan sa ki gen rapò avèk pri lekòl yo, sitou se manman Mari ki ede, men nou konstate se ke lekòl sa yo se yo menm ki toujou pi chè, pandan se yo k ap priye wi pou lapriyè peyi a. Sa w panse de sa? Vrè bagay edikasyon an, vrè bagay ki rele edikasyon an, m pa kwè y ap kite nou pran l. Y ap kite nou konn bagay sa. Paske alaminit nou konn bagay sa, nou konn pwòp tèt pa nou. Wi, se sa k fè yo toujou boykote bagay sa. Ou ka wè yo pou yon ti gwoup de moun yo edike. Men mas pèp la toujou rete enbesil. Wè, se pou yo regle tout sa yo bezwen regle. Se pou je nou pa janm kale pou nou wè sa ki byen ak sa ki mal. Wi, se sa k fè ou wè lekòl la, yo mennen n konsa. Tout moun sa yo se lisifè yo ye. Se lisifèryen yo ye. Yo pa gen anyen y ap regle ke sa w wè y ap regle a. Mon pè petit homme, pou nou wè yon peyi konsa, depi l pa desann mayo a. Sa pou l pa desann? Li ta desann mayo a. 500 dola, 300 dola. Men lè w gade w wè, nèg a zam fin teworize yon pèp. Yo pa gen anyen nan men yo. Ou ta bay mayo a 250 goud. Ou ta bay li. Ou ka bay li. De ki mayo w ap pale? Mayo manman Mari a. Mayo manman Mari a. Li lè li tan pou nou anbrase patrimwàn pa nou. Wi. Fòk nou gen pwòp, tout peyi gen patrimwàn pa yo. Nou lè li tan pou nou anbrase moun sa yo. Ni o nivo kiltirèl, ni o nivo natirèl. Fòk nou anbrase yo. Paske bagay sa n ap fè a, li p ap regle nou nil pa. Paske lè w kraze manman Mari ak kout biren ou vide dlo sou li, l bay labou. Bagay ek serye. Men gen manman ki gen souf, k ap soufri la. Li pa wè yo. Wi. Bondye gen anprent sou tout moun. Li pa gon kesyon de manman Mari. Manman Mari te fè yon bagay nan yon evènman, nan yon peryòd de tan. Men, nou tout se manman. Wi. Guerline, alò nou remake chak ane toujou gen pil moun sa yo, moun yo toujou vini avèk menm bi priyè yo, ta sanble priyè yo pa janm egzose, se sa ki eksplike ou pa kwè nan lavyèj la? Wè kote k gen mal se kote w jwenn plis moun. Sa vle di kisa? Kote k gen byen se kote w jwenn mwens moun. Wè la, gen vòlè telefòn la. Wè la, gen malfektè la. Pifò moun ki la e moun toksik ki la. Moun k ap panse bagay ki mal ki la. Moun ki vann moun la. Moun ki vin pote plent pou mari. Moun ki pote pou vin pote plent pou sesi. Pa gen anyen k serye k ap regle la. E w panse lapriyè sa ka leve Ayiti? Aktyèlman la gen 3 evolisyon k ap fèt nan mond lan. Premye a se yon evolisyon espirityèl. Dezyèm nan se yon evolisyon teknolojik. Twazyèm nan se yon evolisyon endistriyèl. Se a sa tout peyi ap avanse. Se a 3 bagay sa yo tout peyi ap avanse. Nou menm, nou gen agrikòl la ki se pou nou. Poukisa yo pa ka transfòme l? Dakò. Yon dènye mesaj, yon dènye mesaj avèk moun ki vin la. Mesaj nou genyen an, la grammaire française, ça me permet d'archives pou pale e ekri kòrèkteman le français. Pa gen anyen ki sekrè nan sa. Tout moun, se pou y al lekòl pou konprann sa k nan sa. Pou yo sispann zonbifye nou, pou yo sispann egare nou anndan peyi a. Trè byen. Paske nou bouke, nou pa kapab ankò. Se te Guerline Morissette pran pawòl lari a ki t ap pale. Mèsi bokou. Nimewo telefòn mwen se 44 99 14 53. Pou tout moun ki vle pale, ki vle diskite. Nou la, nou prè pou sa. Ti chapo nou an gen pankad nan men w, sa vle di kisa? Sa vle di kisa? Nou menm, jan J. Delamarre abitye.